Kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou My Taste, non mwen pa mwen se Liz. So, jodi an timoun mwen kontan avèk nou. Se toujou yon plezi pou mwen avè nou pou nou vini pataje. Whether m ap fè makèt oubyen m ap fè manje. Jodi an nou pral nan mache, ok? Nou pral nan flea market. So, timoun, sa k pase, m rive nan flea market la trè bonè, m fin lage timoun yo lekòl, m kouri pase. Epi m te anvi bwè yon ji papay, mache papay la, m kwè l te koute m 8 dola. Timoun, lè m rive lakay, papay la pa bon, ok? M te pase, m te sot nan kay doktè tou, epi m tou pase, m di non, ban m pase nan mache a avan. Ebyen, timoun, men papay la. Papay la, mwen koupe li, li amè, epi li, lò, ou wè po li, li parèt li mi deyò, li prè, but lè ou fann papay la, li di tankou yon bout wòch, epi li amè. So, m pa t ka fè anyen avèk papay la, nou wè grenn papay la, tou sa, tankou se papay ki byen mi, but lè ou fè li pa bon. M pa konn se nan glas yo mete li, epi mete l deyò, detounen l, m pa konnen. Yon moun ki konn fenomèn sa, ekri anba kòmantè a, di m, mwen lost, mwen vrèman pa konprann poukisa papay la fè sa. So, epi mwen te wè li byen bèl lè m rive lakay mwen avè l, li gate. Mezanmi, nou achte yon papay pou 8 dola, rive lakay mwen, bon, bon ji papay. Mwen gen moun lakay mwen k ap tann ji a, m te gentan pwomèt li. Mwen gentan achte lèt mwen, tou sa, m gentan glas mwen, tout afè m prepare. E vwala, bon ti esans nan yo mwen, epi vwala, papay mwen pa bon timoun. So, anyways, m te gentan, mwen pran li, mwen jete l, epi m al fè yon lòt bagay, you know. M fè yon lòt bagay nan frijidè a, m fè ji a, ok? So, mwen te achte grenadya, m kwè jou sa m te fè ji grenadya, m te bagay. M te achte kann tou, timoun, nou konnen lè m al nan mache a, mwen toujou achte ti bagay pou m snack. Mwen renmen snack on sugar cane anpil, whether li gen dwa aswè, oubyen li gen dwa nenpòt lè a, m anvi manje yon bagay dous, mwen te achte zaboka, sa yo se te m ki lòt bò a m bwè le maten. Epi m te achte zaboka, kann, m achte piman pike, piman dous, m achte de kalite kann. Ki moun ki konn non kann sa yo? Di m non chak kann sa yo la. M pa konnen. M pa konnen. M di kann blan, mwen menm lòt la, m pa konnen. So, men li vrèman bon, li dous, yo te vrèman bon. So, sa se piman m te achte. Mwen menm, nou konnen m sèvi avèk ti piman m anpil. So, w ap prepare ti pwason, ti vyann, ou bezwen ti piman, oubyen ke mwen gen piman mwen prepare ki blende, m fè tankou tabasco, but piman sa yo enpòtan lè w ap fè diri, lè w ap fè sòs, ou mete bouyi ladan. Sa se berejèn. Mwen renmen toufe ti berejèn mwen anpil. Timoun mwen renmen legim seafood, so mwen renmen ba yo berejèn nan, m toufe la seafood pou yo. Sa se sitwon mwen te achte nan mache a. Timoun yo al nan mache avè m jodi a. Nou wè koze, m tèlman sonje Ayiti, timoun, amò, amò. Malerezman, m pa ka al nan peyi, men sa fè m mal, but n ap pran sa nou kapab isi a nan flea market la, Jacksonville, Florida. Ok, sa se mwen ki t ap snack on sugar cane. Sa se yon fritay mwen te prepare. Konnen depi Ayisyen pa gen diri bò kote yon manje, li pa manje pou li. M te fè yon ti diri, m mete bò kote l pikliz, sa se turkey, m fri patat, pòmdetè, bannann, epi m t ap lage sa nan gòj mwen, mwen te swaf. M pa vrèman bwè non, but gen de pafwa, pike ti bagay, pike sa fò, fò desann yon ti kleren tou piti, fò bwè yon ti bagay, menm si w pa yon moun ki kaka kleren oubyen ki bwè, jan yo konn di a. Bon, Ayiti, depi w fè yon ti bwè, yo di w kaka kleren. So, m pa konn pou fi, but mwen, m pa vrèman renmen bwè, but gen de lè m santi m ta bwè yon ti bagay tou piti. Ah, tankou la, timoun, li trè senp. Li pa t pran anpil tan paske plis mwen te fè l vyann mwen te gentan tranpe. Mwen te just fè l fè yon ti bouyi. Gen akra tou wi, timoun. Oh, m bliye di nou sa. Te gen akra nan fritay la, ok. Sa se òdè mwen te, sa se lè pandan m pa t la, yo te lage yo devan. So, mwen te ap mete yo nan plas, epi m ta pral fè prepare ji kawòt, timoun, ok. So, sa yo vrèman bon, mwen scan yo nan Yuka app, ti bagay ki vrèman sante ou ka achte pou pitit ou. Epi si w se yon moun ki anemi, fwa poul bon pou ou, fwa bèf bon pou ou. Si w manje kochon, ou ka pran fwa kochon an, which is, mwen menm, mwen pa manje pork. Vyann kochon an, pou m di. Paske gen moun ki pa konprann sa m di. Ok. So, se pwason mwen pral prepare manje rapid, paske mwen, devan fè manje, m pa janm fatige. Nou gentan wè konbyen manje m gentan fè la, ok? So, mwen te fè l byen fasil. Paske pwason te gentan tranpe. Jan mwen di nou an, medam, lè nou achte vyann, nou toujou tranpe vyann nou yo, fè epis nou tranpe. Si w ap fè manje a nan dimanch, depi nan samdi, tranpe vyann nou. Te fè yon ti mayi moulen avèk djondjon. M pa mete pwa ladan, se avèk dlo djondjon an bouyi ji l. san pwa, epi mwen fè ti mayi moulen an. Sa ou ka pran l tankou dejene, ou ka pran l manje midi, ou ka pran l baton, jan l vini an baton, epi m te fè yon ji frèz avèk sitwon jòn ki vrèman bon. Si w poko bwè ji sa, al eseye l. Epi m mete yon ti kleren ladan. Mezanmi, m p ap kite bagay sa tèlman bon, m pa t sipoze di nou sa. But nou konnen m pa selfish, m ap vin di nou m pa egoyis. Depi yon bagay bon, m ap di nou l bon. Oh, sa, kòman vlog sa fè? Kòman vlog sa fè antre la? Paske mwen menm sa, mwen bezwen tounen nan gym timoun, m bezwen al kouri, m bezwen al, you know, back nan aktivite, m t ap chache yon tenis, m t al kòmanse kouri. M te pase nan Burlington, epi m t ap gade kèk bagay. So, m pa konn kòman vlog sa fè antre la, koz vlog sa m fè l pou beauty channel mwen an. M pa konn kòman l fè antre nan bagay kwizin mwen la. M pa konnen, m pa konnen, timoun, m t ap chache pen. Nou konnen mwen menm, depi m antre nan yon store, mwen chache, m toujou pase nan kote bagay kwizin yo, paske mwen renmen fè manje, mwen renmen bèl bagay pwòp, mwen renmen bèl pen, mwen renmen bèl kaswòl, mwen renmen bèl bòl. So, vwala, m genlè pral, pa konnen, I'm gonna try to do something with it because m pa t konnen poukisa vlog sa vin antre nan videyo an. Sensèman, m pa konnen. Genlè se pandan m ap mete l li pase. So, se mwen bagay manje m regle sou channel sa nèt, bagay manje. So, sa se mwen ki t ale nan Sam's Club. So, m te gen kèk bagay mwen te bezwen restock nan kay lan ki te fini. So, yeah. M panse m ka retire pati sa yo, si nou pa tande yo, se m ka retire yo nan videyo an, because oubyen ka block my kids, because I don't want them to show. M pa vle figi yo parèt nan videyo, e m pa t ap vlog pou channel mwen, channel manje an, sou sa. So, si nou wè pati sa, oubyen l pa parèt, li bloke, konn se mwen ki bloke l. So, m t ap kòmanse achte bagay yo bezwen, epi m pral montre nou kèlke bagay tou, timoun. M fè vlog sa plis pou m te ka montre nou. Nòmalman, m pa vrèman fè sa, paske lè m te fè l, gen moun ki di, oh, kontinye fè l. Lè w al achte, montre nou sa achte, montre nou kijan w prepare l. M pa konnen, m just pa renmen. M santi sa e vi prive, bagay prive, like, I don't know, but moun nan di m, yeah, fè l, fè l, like, lè w al achte, rekòde l. Nou ta renmen konnen tankou jan w manje bagay konsa. I'm like, okay. Maybe m ka inspire them or something. I was like, okay. So, gen kèk ti bagay mwen achte la ki vrèman bon. Timoun, mwen scan Yooka app la the whole time. M pa ka jwenn yon bon chip pou timoun. I finally jwenn ti cracker sa ki vrèman bon. Si w gen Sam's Club membership, ou ka achte ti cracker sa, li 100%, li excellent, li bon. Timoun yo te vle sa, m pran l pou yo, m pa t scan li, m gentan konnen l pa bon, timoun, ok? Epi ankò, m t ap chache, mwen lave a baking soda, mwen fè, mwen netwaye a baking soda, mwen fè manje marinad, mwen fè prepare manje avè l, m achte yon gwo sak, epi timoun yo renmen pancake. Pancake sa vrèman bon, timoun, li tankou yon gato lè w prepare l, sitou pou lè w mete fig, ou mete bagay ladan, ti esans, ou fè l gou, li tankou yon gato. Mwen oblije kwoke bous mwen nan ponyèt mwen konsa, paske lòt jou bous mwen pèdi, timoun, m kriye, tout afè m pèdi. So, m oblije kwoke l konsa, e pa kòmsi m ap voye l la do konsa, m just kenbe l konsa pou l pa pèdi. So, m genlè se yon wallet men yo konn genyen, m pral genyen, paske m pa vle afè m pèdi. E diri sa vrèman bon, timoun, organic, li fèt avèk quinoa, avèk, li vrèman bon, li scan excellent in the Yuka app. M achte bagay lwil kokoye sa pou lè m ap fè manje. Si w pa gen kokoye, sa ka ranplase kokoye. Li trè bon nan diri, li trè bon nan sòs pwason. Ou dwa fè sòs pwason, lè w pran ti kal ou mete ladan, li vrèman bon. Sa se lwil mwen sèvi. Lwil sa, li gen yon high heat tolerance, so li pa boule. Li pa boule fasil, ou ka fri avè l, se yon lwil zaboka. Ou ka fri epis ou, ou ka fri avè l, li p ap gentan vin toksik pou kò w. Ki sa m te vle di, yes. Sa se lòt bagay m aprann ke timoun mwen renmen. Epi ji sa vrèman bon pou timoun, se yon ji ki vrèman òganik, li pa gen anpil sik ladan. Si w se moun ki vle viv, ki vle manje an sante, gen anpil bagay lè m ap, gen yon lè m ap fè yon ti videyo tou, lè m ap achte sèl bagay ki healthy, epi m ap montre nou tout sa. Tankou gen bagay m montre nou la ki, m di nou ki scan 100% ki vrèman bon. Lè n ap achte, nou kapab achte, yo vrèman bon, yo 100% natirèl, e yo vrèman bon pou sante w. Mwen renmen cranberry juice, li ede w avèk kidney w, si se fi w ye ou gen UTI, li ede w pou pa gen, pou li ede w fè prevansyon pou UTI. Mwen toujou di nou sa, prevansyon se ki, pa tann se lè w malad ou fè de prevansyon. Lè w gen règ ou tou, medam nou ka bwè cranberry juice, li vrèman bon, li dwe netwaye sistèm irinè w. Sa se yon lakwa dlo, like sparkling water. Li pa zero calorie, pa gen sik, li vrèman bon. M te pran sitwon. Timoun yo t ap ranmase bouk. Yo chache bouk lakay la, yon pakèt bouk, yo pa menm gen. Sa se, I mean, zonyon vyolèt m t ap achte. Epi, epis sa, se, nou konnen se Dash, mwen sèvi avè l anpil. Croissant, lè m ap fè breakfast le maten, which is not healthy. Si m pran bagay ki pa healthy, mwen deja di. Epi, lè rive m ale timoun, mwen kite chanm kle m ba l lakay mwen. Mwen gen bagay pou m al fè, m panse m ap pral pase nan yon lòt store. Vlog sa mande lontan, moun ap di m ta renmen wè lè w al chache bagay, kisa w achte, bla, bla, bla. Men m te twouve m te jan timid, koz timoun nou konnen m pa renmen lè m nan lari. M se yon moun ki vrèman timid pou m nan lari epi pou m ap yon telefòn m ap rekòde, like, I don't, n ap fè m vlogging now, guys. You know, I don't know. M gen yon lòt channel mwen fè l, but m plis, m pale anglè sou li, m pa kwè menm gen ayisyen sou li, so. So, kounya nou mande m sa, m oblije fè l pou nou, ok? So, lè nou ekri m, mwen wè l nan email, menm si mwen pa reponn, mwen, gen moun ki di m ap fè bon travay, pa dekouraje, but m te wè mwen te dekouraje, pa vrèman dekouraje, m te pran yon poz, m te kite YouTube lan, mwen te fokis sou yon lòt channel mwen. But kounya m pwomèt nou m ap tounen e m ta renmen nou ekri m tou, di m kisa nou vle pou m fè, ki vlog nou vle pou m, menm di vlog, kisa nou vle pou m fè, 'cause now, you guys have me vlogging right now, ok? Nou fè m ap fè vlog, ok? So, m prèske rive lakay mwen, wout la te bloke, ti mwen oblije retounen pou m al fè yon ti poze, e yon lòt kote pou m retounen ankò, paske polis te bloke, te gen yon kay ki pran dife devan, so, yeah, m retounen, m fè prèske 2 zèdtan nan yon parking ap tann, until wout la debloke pou m al lakay mwen, ok? So, epi m te chaje bagay m fè, bagay dèyè machin mwen, Bondye m te gen snack dèyè, timoun yo pran snack yo manje, relax yo until lè a rive. Sa se mwen ki t ap pake yon package nan Libou, ki se postpartum kit la, li gen yon savon ki gen tout ben lan anndan, li gen lwil pou cheve, lè w fè akouche piki yo ba w nan do a konn ap bagay cheve, ou ka mete li, li gen bagay pou pase nan vant ou, epi si w bezwen yon ti fèy, yon ti bagay tou, ou gen dwa ka di m sa, m ka mete l, m ka se fèy pwa kongo la, m gen la, m ka jis lage yon ti bagay nan bwat la pou ou. Epi, pou degaje w, ou jwenn ti kado tou lè w òdè nan men m. Ok, sa se bagay vyann mwen t ap tranpe, m fè epis, mwen prepare epis mwen. Nòmalman, depi m fin achte tout vyann mwen, m toujou tranpe yo menm kote a. Gen yon jou mwen fè m tranpe seafood, gen yon jou mwen fè m tranpe tout vyann mwen. So, sa vle di pou tout semèn nan, mwen gen tout vyann mwen tranpe, tout afè m tranpe. Nou konnen lekòl, travay, tout sa. So, ou pa vrèman gen tan nan Amerika, chak tan w achte yon vyann pou w ap tranpe l, tankou Ayiti, ou gen tan devan w. But isi, gen yon jan mwen fè bagay yo trè senp, e si ou swiv channel mwen an, yes, ou kapab wè sa, ok? Mwen toujou make sure ke mwen prepare afè m depi nan lasware. Si se pwason m ap fè nan dimanch, li tranpe nan sware. E m leve ak grann tou, grann mwen se konsa l te ye tou. Lè w wè l ap fè manje depi nan samdi, li tiye poul li, li tranpe l. Li te renmen, grann mwen te konn teke granpapa m anpil, pran swen granpapa m tankou se yon bout lò. Sa, m te tou piti, 5, 4, 5, 6 an, m te leve, m kwè m te leve lè m gen 7 an, manman m te pran m nan men l, so m te prèske aprann tout bon bagay, tout bon kalite te gen lakay li yo. Apre m vin ale, epi m tande l vin mouri, li te fè yon stroke, epi li mouri, so te fè tansyon, li mouri, so. Oh, sa te vrèman fè mal, plis kounye sa, sa vrèman domine mwen, m te ka di m te twomatize, paske mwen te, lè w grandi avèk yon moun epi ou te piti, ou potko konprann sa sa vle di yon moun mouri, ou p ap janm wè l ankò, tout sa. So, mwen te gentan prepare, jan m di nou, tout epis, tout bagay mwen, mwen prepare diri mwen. Ok, so nou konnen medam yo, m toujou di nou sa, pou pi fasil, paske pa bliye, mesye ayisyen yo renmen ti manje ayisyen. So, pou fè manje, nou toujou ap di manje ayisyen pran tan, li long, e pa vre. Manje ayisyen pa pran tan. Fè epis ou, prepare afè ou, tranpe vyann ou depi nan lasware, depi nan jou, ou ka fè manje a nan demen, epi depi nan aswè, tranpe vyann ou, mete l nan frijidè pou epis la antre ladan. Oubyen mete l bouyi. Ok, so, l ap koupe nan tan ou pral fè a, ok? Epi mwen, m pa konnen, m gon bagay sou mwen tou, genlè zonbi sou mwen. Gon moun ki di, gen zonbi sou ou, w ap fè manje ayisyen rapid konsa epi l bon. So, vwala. Oh, ebyen, so, Lè w te leve a granmoun, w a konprann. Ok? So, manje a prè, timoun. Gad tout sa m gentan fè. Manje a prè, timoun, n ap fè m vlog, n ap fè m vlog, ok? Nou fè m fè mache avè nou, mache, kounya la m ap fè manje. So, vwala, mwen mete pwa tann, pwa tann sa, mwen koupe l avèk kouto, pa ta believe sa, timoun, ok? So, yeah, mwen di nou sa, mwen wè lè nou ekri m, pa di m pa meprize nou, whether li sou TikTok, gen moun ki ekri m sou TikTok, mwen voye yo la. Anpil videyo ki fèt la, se request moun TikTok, mwen voye vin follow, vin abòne a paj la, epi m fè videyo a la pou yo gade l. Kon TikTok la, m pa vrèman ka esplike pil bagay sou li, li pran tan, epi se sou TikTok la m gen plis moun k ap gade m. So, m pa vle kite chanèl la la pou l mouri, pou m abandone nou, m pa janm lage anyen pou nou. Oubyen lè nou di m ekri nan email mwen, m fè kòmsi m pa wè l. Non, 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 m pa ka fè nou sa, ok? Men manje a timoun, men pla a. Sòs kabrit, mwen mete pòmdetè, kawòt, pwa tann, epi diri avèk pwa. Yon ti pwa woz, m pa konnen, timoun, m pa konn non l. Epi m mete nwa ladan, li vrèman bon. Se sèl moun Okap k ap konprann manje sa m fè la, m met nwa ladan. Pwa. Ou te ka mete l nan sòs la, but yo konn mete l nan sòs pou l di. So, m konn fè l konsa. Si w swiv chanèl mwen, w ap wè m te fè yon manje konsa, m te mete l nan vyann nan ki trè bon, mezanmi, ti vyann nan trè. Wi, jan m di nou an, se moun Okap ki fè manje konsa. Mwen te kontan avè nou, pase yon bon jounen tout moun. Bye bye, pa bliye abòne e pataje.